Madan Tony Mix, ou mèt pa gad show a jodi a non. Madan Tony Mix pa gad show a non. M pral pale avè w talè konsa ou menm. W ap fè madivin nan lakou Boston. M ap vin sou w talè konsa. Antouka kite m lage cho peyi a. Gen koze, gen koze ni vandredi, ni samdi, ni dimanch. Tonnè boule m ansann. Wè la, vakabon pral tonbe. Vin jwenn mwen cheri. M pral fin flite, wè m kòmanse bonè la. Left and right. Bann chen sal, atake Jimmy Danger. E fou n fou oubyen espedisyon fè nan moun. Jan n wè l la, Rockstar peyi a Jimmy Danger atake madan Tony Mix. Nou konnen nan moman la Tony Mix nan gwo bif avèk Rockstar peyi a, Jimmy Danger deside mete dosye madan Tony Mix nan lari. Pandan Tony Mix nan avyon li pral pèfòme nan lakou Pari, paske Tony Mix avèk tout ekip li a prepare yon bèl show, yon bèl pwogram a Pari. Pou moun kap mande tikè yo pa gen tikè an liy ankò yo fini e nap jwenn tikè nan pòt ok osito ke nou rive nan rantre pwogram nan epi tikè yo ap disponib a la pòt pa gen tikè an liy ankò e nou gen first class isi e nou kap kontinye nou. Pral plen. Kote vwazen m yo hein yo la ok ok. Pral plen anpil Paris cheri an wout one love. Jan nou tande l la pa gen tikè ankò paske anpil moun tap tann Tony Mix a Paris pral gon bèl pwogram. Men m pap fè twòp pale anpil de pwogram nan mezanmi paske se zen Rockstar peyi a m vin lage mezanmi. Nou pral tande kòman Rockstar peyi a ap frape madan Tony Mix, li ta fè konprann Sheldon pa pitit Tony Mix, li bay non papa Sheldon nou pa konnen men nou konnen Rockstar li menm li gen endyen tout kote, tout kote l pase l gen endyen, men antouka nou konnen Tony Mix son nèg ki a madanm li lontan, se 2 moun ki sot trè trè ba pou yo rive nan nivo sa. Se a felisite mezanmi, nou pa konnen men nou konnen depi zen an tonbe fòk mwen potel ba nou, ann al tande kòman Rockstar peyi a ap detripe madan Tony Mix, ann al tande. E premye dosye nou pral men se dosye Tony Mix e Tony Mix ki fè gwo deklarasyon e ki atake Rockstar peyi a, le mond ap fa le mond joure antouka dosye Tony Mix lan Son dosye k fasil. E nou gen Tony Mix, nou gen Panch, nou gen Ti Joe. Nèg sa yo, yo la pou vandredi, yo la pou samdi, yo la pou dimanch. Antouka, n ap vanse avèk dosye Tony Mix. E Tony Mix se DJ poul peyi a, DJ bèt sere. E Tony Mix, n ap vanse ak Tony Mix, men kilè li la? Ou kwè m ka pran, wi, li bonè toujou, m ap pran misye kounye a. Ann pran misye kounye a. Antouka, dosye Tony Mix lan, e son dosye n ap kòmanse avè l. Lè w pran yon ti vakabon tankou Tony Mix e ki gen foli, w ap gade k ap imilye yon nèg ki te konn ede w tankou e tankou e Franco Love. E Franco Love fè gwo videyo kote l di w Tony Mix pa ede moun ki p ap mennen. E verite wi. Tande byen lontan lè m te nan djaz, kote Tony Mix t ap janm site non m, t ap joure m, fè tout pale anpil sa, fè tout toule sa. Antouka nèg yo yap chache pou yo bèl Tony mix se grenn nèg depil fini li panse se sa poul pase poul bèl li wi li pase sou menl bèl men moun ki pa konnen men antouka Tony ou chaje pwoblèm lè wap pale de studio m lakay mwen la map viv nan 18 pyès kay Tony mix m se grenn nèg la kap fè cho kap dòmi nan 18 pyès kay isi a la se pa djòlè map fè Jimmy Danger e se grenn nèg kap fè cho la kap dòmi nan 18 pyès kay. Mete m jan premye a m poko renmen l. Antouka ann vanse. Antouka lè w pran Tony Mix Tony Mix chak vin jwenn mwen cheri. Tony Mix m pral flite grenn ou la lè fin wè isi a la. Chen sal. M pral flite tout anba w isi a la. E kounya m kòmanse flite grenn nèg la isi a la. E kounya oye cho peyi a lage. Nou lage cho peyi a. Lè w pran nèg tankou Tony Mix, ki chaje pwoblèm, ki gen foli frekan. M pa kont ou. E pa mwen k mete w dòmi. E pa mwen k fè w pa gen kontra. Lè w pran nèg tankou Tony Mix, ki gen foli frekan. Tande, tande, ban m kite Tony Mix toujou. Antouka, non, dosye Rodney a pou demen. Dosye Rodney non, la m poko ap manyen l. Antouka, kite m pase avèk Tony Mix. 4400 moun kanpe flat. Lè w pran Tony Mix, Yon ti vakabon ki chaje pwoblèm. Ou gon vye kay Boston. Pandan w ap pale de kay moun, m nan cho m la, m nan studio m la, m lakay mwen la. Kay lakay mwen li ye. M ap dòmi nan 18 pyès kay isi a la. M se grenn nèg k ap fè cho sou Facebook la, k ap dòmi nan 18 pyès kay. Epi m fini wi. M se grenn nèg la k ap fè cho isi a la, k ap dòmi nan 18 pyès kay. Anpil moun fache. Lè m di anpil moun fache. Antouka, n ap pran dosye Tony Mix lan. Lè w ap gade Tony Mix, li sot byen ba. Nou bat bravo pou misye. M tou bat bravo pou misye. Men lè m wè misye ap monte kòm misye ap pale anpil, gen foli frekan. Tony Mix, ou son malere ou pa ka frekan. Paske nan nivo w soti a la, se speaker w te konn ap pote nan sound design. Ok Tony Mix. Ou son syen potè, Bondye bay lavi, ou vin DJ. Nou bat bravo pou sa. Ou son grenn nèg Bondye retire. Ou pat vòlè, e epòk pat gen vòlè nan kafou. Epòk ou te kafou a, pat gen dosye gang, pat gen vòlè. E sak fè Tony Mix pat nan gang. Antouka nap bat bravo pou Tony Mix ki DJ peyi a, nou bat bravo misye, nou twòp bat bravo misye. Men lè nap gade Tony Mix, nan ki eta Tony Mix ye? Ou te gon vye fanm, vye fanm ki move Boston an la. Ou te gen yon vye chanm sal santi avèl, pye w tou santi, fi a tou di pye w santi. Avèk fanm Tony Mix ye Boston an la, e pa bon fanm Tony Mix vre. E fanm sa, e dosye ki vin jwenn mwen. E fanm sa, li te plase avèk majistra Kafou a. E m gen non majistra Kafou a la, e kite m chache non misye. Majistra Kafou a, e li ki te bay madan Tony Mix djòb nan lakou Kafou. Ki fè fi a pa t konn mande. Epòk Tony Mix t ap dòmi nan ti chanm kay santi pandan l ap mennen, pandan l ap diz li pa janm, e misye pa janm gon kay. Tony Mix pa gen kay an Ayiti. Ok, majistra le J de dwa. J de dwa, se misye ki nan kraze madan Tony Mix, e towo a tou kraze madan, mèt sound design, misye kraze madan Tony Mix tou. E son fanm pye lejè wi. Madan Tony Mix se rèn madivin. Madan Tony Mix se rèn madivin nan lakou, nan lakou kafou, pandan l poko janm pati, madan Tony Mix se fè madivin left and right. Madan Tony Mix te konn ap fè madivin. Se manti m ap vin demanti m la. Se manti m ap bay la. Jean Edouard se se Jean Edouard pa pitit e Sheldon pa pitit Tony Mix. Ay mwen m trè serye nan sa la. Sheldon pa pitit Tony Mix. Sheldon se pitit majistra Kafou a. Sheldon se pitit majistra Kafou a. E madan Tony Mix nan lakou Boston, avan l kite Boston, se majistra sa ki te konn ap peye lekòl pou li. Pandan, kòmsi pandan se yon DJ fatra k ap mennen, ala jou, menm yon kay ou pa posede, menm yon biznis ou pa posede. Men e mache ranse, fè klan, fè masisi, panse w ka kraze ou yè jou. Vi paw epi w kraze cho sa. E m pral moutre w isi a la, tonnè boule m isi a la. M pral flite tout anba grenn ou isi a la. Pou m moutre w isi a, mwen, e mwen k ap mennen isi. A e pèp la k renmen m. M pral flite tout anba grenn ou isi a la. Kòm ti DJ sal, DJ santi. Ou pa sou yon ti masisi. Vòlè. Ou son ti masisi. Jude Edouard, se pitit, se papa Sheldon. Menm madanm ou konn sa. Menm madan Tony Mix konnen. Papa Sheldon pa Tony Mix. Son timoun yo ba w okipe. Misye rele Jude Edouard nan lakou kafou se papa Sheldon mwen kap pale mesye m di nou sa klè mesye pa atake jwe sa e ou la pou vandredi samdi dimanch e madan Tony mix tou se gwo rèn madivinèz madan Tony mix se gwo rèn madivinèz nan lakou boso depi kafou la fè madivin. Nèg la krazel wi e mèt sound design la li kraze madan Tony mix ki misye rele ankò Richard mèt sound design la li kraze madan Tony mix epòk malerèz la tou grangou epòk madan Tony mix tou grangou Richard sound design kraze madan Tony mix nan lakou kaf Tony mix ou atake move moun. Genlè se yon lanp yo limen nan mouda w, oubyen se yon espedisyon yo fè nan mouda w. M pral flite grenn fini cheri. M pral flite grenn ou la, left and right, san kanpe isi a la. E m la pou 9 è boul. M pral flite tout anba grenn ou isi a la. M pral fè w respekte sa k rele Jimmy Daniel. M pa t sou bò w, men w atake cho sa a, w atake cho peyi a, m tande m p ap mennen ankò, m dis m dat, m pral wè si se vre. 4900 moun kanpe flat. M pral flite tout anba bouda w isi a la. Kòm ti chyen sal, ti masisi, ti vagabon. Antouka, Jude Edouard se papa Sheldon. Tony Mix pa papa Sheldon. E foli frekan l genyen ap ranse. Mwen m Sheldon nan m ka site non l, li sou tout Facebook, atis li ye. E pa timoun misye ye. Sheldon sou tout Facebook, li sou tout bagay nèt. Se yon atis li ye, m ka site non l. 5000 moun kanpe flat. Tony Mix, m pral antre tout kote m pa dwe antre la a. Pa janm atake Jimmy Danger. Pa janm atake towo a. Espedisyon fè nan mouda w, m pral antre espedisyon nan mouda w isi. Pa janm atake Jojo. E fou fou. Mwen fou fou. W ap montre moun ou gen grenn nan mouda w, m pral montre w isi a mwen ki gen grenn nan mouda m isi a la. Mwen k fè cho isi. Ou la pou vandredi. Ou la pou samdi, ou la pou dimanch. Antouka, ann vanse. E Tony Mix, vye bèt seren sa, e youn nan pi gwo masisi biznis lan bay. Ou pa konn DJ, se Boundò ki mete w kote w ye a la. Antouka, ann pran madan Tony Mix e n ap fini avè, aprè sa n ap pran Tony Mix. E madan Tony Mix se youn nan pi gwo madivinèz nan lakou Boston. Depi Kafou li ta fè madivinèz, depi Kafou li te plase fanm sou Tony Mix nan lakou Kafou. Epòk towo a pa t sou anyen. Epòk Richard t ap kraze. Epòk Richard t ap kraze madan Tony Mix. Se gwo koze k ap pale la. La e 4 sou pa kanpe. Tout imaj 5 se 9. PM Papi Mawozo. Mete l jan pou l ye la. Dimanch zen, misye la pou dimanch zen, e nou gen voice nou pral jwe. Nou gen voice nou pral jwe. Madan Tony Mix, se youn nan pi gwo madivinèz ki te gen nan lakou Kafou. Madan Tony Mix, e youn nan pi gwo madivinèz. Nan moman la, nèg k ap kraze madan Tony Mix lan, li rele, li rele Liyo. Nèg k ap kraze madan Tony Mix lan, li rele Liyo, nan lakou Boston. Ou gon timoun nan Boston, l al lekòl, menm yon machin pa mache ba fi a. Se Liyo sa ki pral pran madan Tony Mix travay, e Liyo sa ki pral pran pitit Tony Mix travay. Pou m montre w nan ki nivo nèg sa yo ye, nèg yo di epi nèg yo di yo ap fè kòb yo salòp. Pou m montre w nan ki nivo salòp nèg sa yo ye, nèg k ap kraze madan Tony Mix la, misye rele Liyo. Se mwen vin demanti l. Nèg k ap kraze madan Tony Mix lan, misye rele Liyo, nan lakou Boston. E nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di madan Tony gen bon lanbi wi, li fè ti madivin li byen tou wi. Gwo madivinèz. Madan Tony Mix se gwo madivinèz e madan Tony Mix fè madivin avèk e Madoki James, bèbèt. Si m manti vin demanti m. Madoki James fè madivin avèk bèbèt. Se manti m ap bay la vin demanti m. M trè serye la. Madoki James se gwo madivinèz nan lakou Boston. Ou pran fanm ou lage l nan yon vye kacho, nan yon vye apatman tou sal, tou santi, bon kounye a ou gen foli frekan. Bon Tony Mix, nan kisa ou gen foli frekan? Konprann byen, on nèg ou gon fanm, l ap kriye pou achte yon kay pou li, menm yon kay pa ka achte pou li, ou menm kòm sanwont, lè w al Boston, w ap dòmi nan ti apatman santi tou sal la, pi w ap balanse, pi w ap balanse sou yon vye ti kabann an fè, Sheldon ap dòmi sou li. Pitit Jude Edouard. Sheldon se pitit Jude Edouard, li pa pitit Tony Mix. E mwen kap pale isi a, 5002, 5003 kanpe flat ap gade m la. Sheldon pa pitit Tony Mix, se pitit Jude Edouard li ye. Si m manti a pou vin demanti m. Si m manti la pou misye moute live la, pou l fè live pou l demanti m. Kisa Sheldon gen pou Tony Mix? Ou gon vye fanm ki pap leve lwi pap leve leja e mache nèg ap kraze nèg kraze madan Tony mix la Boston la pou McDonald's wi nèg kraze madan Tony pou McDonald's wi paske sa pap regle anyen vini la vin ranse menm yon vye machin pa ba fi a madan Tony mix nan Boston la e se madan Tony mix nan Boston la e bòs lap pran wi. Madan Tony Mix la, e bòs l ap pran. E m gen zanmi m la. M gen videyo madanm misye. M gen videyo madan Tony Mix la. Depi misye fè frekan m ap lage li sè la. M gen videyo madan Tony Mix wi. K ap fè krèy pou moun isi a la wi. Pou kòb wi. M gen videyo madan Tony Mix. Depi misye ouvè kò l la m lage videyo a la. Depi misye pa poze l, demen maten la m lage videyo madan Tony Mix ap fè krèy. Tony Mix bare madanm ni k ap fè videyo k ap woule pati entim ni pou Gérald wi. Tony Mix bare madanm ni la k ap woule pati entim ni wi pou jwè seleksyon nasyonal la. Ki misye rele ankò? Donald Guerrier wi. Donald Guerrier konn fè madan Tony Mix voye pati entim ni pou li wi. Bon kounye a e sak gen foli frekan? E chyen sa kote w gen fanm? Ou te janm gen fanm? Bon on vye malere tankou tou lèd tou sal kote w ka gen fanm? Bon Roberto bèl grimo pa gen fanm? Roberto bèl grimo, bon kounye a la Tony Mix bèl gason ke Tony Mix bèl gason ke Roberto? Hein? M gen video la, m ap lage l wi. M gen video la. Depi misye pa, depi misye ap pouse kò l la, m lage video madan Tony Mix k ap fè krèy, k ap woule bagay li pou Donald Guerrier isi a la. Bon ti chyen sal ou yo gen foli frekan. M te di w pa moute la. M te di w pa atake tou sa. Sou espedisyon w fè nan moundo w. Sou espedisyon w fè nan moundo w Tony Mix. Sou espedisyon w fè nan moundo w. Ou a madanm ou. Ou a madanm ou. Nou met tèt nou ansanm pou n fè chawony. Tony Mix madanm ni, yo met tèt li ansanm pou yo fè chawony. Ebyen Tony Mix madanm ni, Tony ap fè masisi, madanm ni ap fè madivin on bò. Ebyen, e gwo dosye sa wi. E gwo dosye, tande, ke mande Bondye m pèdi fim isi a la. Vandredi, samdi, dimanch m ap dous. E gwo dosye k ap pale wi. Tony Mix ap fè masisi, madanm ni ap fè madivin. Menm kote a, len ap gad lòt k ap fè, len ap souse pou lòt. Nou konnen m pa nan voye monte. Nou konnen mwen menm depi yo ban mwen yo, m gen tout videyo la. Nèg k ap kraze madan Tony Mix nan lakou Boston an la. E pou e machin wi. Madan Tony Mix pa gen machin lakou Boston. Lè pitit Jude la sot lekòl la, se yon vakabon k al pran l wi. Fi a di Tony Mix vin achte yon kay. Misye sèmante pa achte kay non. Fi a rete nan yon vye apatman santi. Bon Tony Mix gade m depi wè m lakay mwen la m nan studio m. Madanm an vin yon apatman santi yon grenn chanm Sheldon. Lè w al ladann kòm santi grapyay moun sal. Ou dòmi ladann ou ta di fi a cheri ann achte yon kay. E la m t ap wè w se yon gason. E la m t ap bat bravo pou ou. Lè w ap gad madanm ki anlè ap viv, ap dòmi nan yon vye apatman santi sal nan Boston, epi w vin dòmi ladann kòm salòp. Epi w rele tèt ou ap mennen. Madanm ou santi ap mal dòmi. Pitit, fo pitit ou a. Fo pitit ou a. E Sheldon pa pitit Tony Mix. E kout pitit li ye. Se pitit majistra Kafou a. E m mande Bondye m pèdi vi m. Sheldon pa pitit Tony Mix. Sheldon se pitit majistra Kafou a. E m fini a sa m di a la. Ke yon moun fache, fache. Sheldon pa pitit Tony Mix. E m di sa la jodi a la. Nan cho peyi a la. E Tony Mix la pou vandredi, samdi, dimanch. E dimanch n ap gen koze. N ap gen voice kote Tony Mix ap pale di l kraze bèbèt. E voice ap soti nan Dimanche Zen kote Tony Mix deklare l ap kraze bèbèt. Nou gen nou gen tout voice sa yo la. E pa bliye madan Tony Mix son madivin. Madan Tony Mix son madivin e Tony Mix son masisi. A vle di m redi nou sa ankò, se masisi madivin k ap viv ansanm. E masisi madivin k ap viv ansanm, e m di nou sa klè. Ou nan kay, w ap mennen w se DJ peyi a, men mon kay. Ou pa mete fi a nan lakou Boston. M te ka konprann. Kòm ou nèg k ap mennen, m te ka konprann ou pa gen kredi nan peyi a, men fi a ap travay nan peyi a, m kwè kredi fi a gen dwa miyò. Kòmsi yon 40 000 dola, men kòmsi yon 50 000 dola, ou pa ka bay fi a pou mete sou yon kay. Men ou tèlman konnen se yon, ou tèlman konnen se yon akrena ou gen nan men w, ou tèlman konnen se yon polis kouche ou gen nan men w, tout nèg ap kraze, ou pè, ou mawon. An m di w sa klè isi a la. Lè w ap gade Tony Mix, DJ fatra santi kanni, ou fini ou pa sou anyen. Se non moun w ap site pou w ka rete an vi toujou. Ou pa pè, ou pa krent, ou pa wont. E non moun w ap site pou w ka an vi toujou. E w ap atake rockstar peyi a. E mwen k ap mennen, e m poko ap antere misye. Pa met tèt mwen avèk sèkèy. M poko ap antere Tony Mix. Pa met tèt mwen avèk sèkèy. M poko ap antere misye isi a la. Men lè w pran vye Tony Mix la, m ap ba misye menm baton an vandredi, samdi, dimanch. E m gen voice m pral jwe la. Ou gon vye akrena, sa kouche pasi pala pou woulib. Fanm Tony, fanm Tony Mix lan, li kouche pou manje Boston. M pa kont li. Snon ap li grangou, snon ap tonbe, mari l se DJ, menm on goud li pap voye. Li kouche, madan Tony Mix la nan Boston, li kouche pou manje. Nèg ki kouche la, m konn misye. Nèg ki kouche madan Tony Mix nan Boston pou manje a, m konnen l. Se mwen ki fin demanti m la. E ou gon vye fanm, si ou t on fanm serye konsa, kounye a ou bare fanm ou ka fè video pou Donald Guerrier. Tony Mix bare madanm li ka fè video kap woule pati entim li wi. Pou Donald Guerrier wi. Bon kounye a ou gen fanm. Tony Mix bare akrena wi, madivin sal la. Vye madivin kap mache konn tout kote. M di nou sa klè mesye, pa atake towo sa, n atake move moun. Tony Mix bare madanm li la kap woule anba l wi, pou Donald Guerrier wi. Hein Tony Mix bare madanm ni wi kap woule pati entim li pou Donald Guerrier wi. Pandan mariw se DJ peyi, pandan mariw ap di swap dat, e pa DJ peyi, e masisi peyi, e bèt seren peyi. Antouka mache, mache kouche pou pwomosyon, vin ranse, ou fini atis. Vag lavi mete w dòmi. M pral flite tout anba grenn ou ma chérie. M pral flite tout anba grenn ou la Tony Mix. Chyen sal. Fè konplo, fè konplo. M pral flite tout anba grenn ou la. Ou gon vye ata gaz nan men w. Kiyès ou ye? Ou pa janm al Boston ou gen fanm? Anben, ou bèl gason ke Roberto? Ou pa janm al Boston ou gen fanm? M ri Tony Mix la di madanm ni Boston. M ri Tony Mix lè Tony Mix deklare oh wi madanm mwen Boston ki madanm ou fè Boston la? Ou bèl gason ke Roberto? Èske ou bèl gason ke Roberto oubyen ou bèl gason ke Will Smith oubyen ou gen kòb ke Will Smith? Ou nan vye avadra sa pa ta kraze l Boston? Ou nan vye towo sa ou lage l nan yon vye apatman tou kanni tou sal mi yo sal santi ou gon vye men kounye a menm yon bon salon fi a pa gen. Menm yon bon kabann fi a pa genyen. Ki se mari Didier peyi, menm yon bon kabann li pa genyen. Menm yon bon salon li pa genyen. Kounye a pou yon vye chyen sal tankou w, kounye a ou pa bèl gason, ou sòt pase panyen bèsi, kounye a Roberto bèl grimo je vèt, yo kraze madanm ni. Kounye a Will Smith milyonè yo kraze madanm ni. Bon kounye a se vye Tony Mix tèt anba, kounye a ou gen yon vye fanm tèt anba la, ou pa ta kraze. E yo di m manzè cho. Nouvèl ki vini yo di madan Tony Mix cho anpil. Bon si w wè majistra te ka gwòs li. Majistra gwòs li lage l nan men Tony Mix wi. Majistra kafou a gwòs madan Tony Mix li lage l nan men Tony Mix wi. Kounye a se sa wi. Kounye a se sa ki gen foli frekan wi. Kounye a se sa ki gen foli frekan wi. Majistra kafou a gwòs madan Tony Mix li lage l nan. Tout imaj 509 PM papi mawozo e nou ki gen cho isi nou ki fè cho isi. E kounye a la pou vye majistra tèt anba sa, gwòs yon fanm li lage nan men w pou nou ap fè djòlè, oh Sheldon se pral gen kriye wi. Kounye a ou pa wè se ou k ap kriye non. Ou gon timoun li pa sanble avè w, ou gon timoun tout sa l ap fè l pa anyen pou ou, ou pral kriye wi, e ou k ap kriye isi a la. E m degaje w la, ou pral kriye left and right isi a la. M plen bounda w isi a la, m ap fè w respekte sa k rele Jimmy Danger. Se yon vye madivin sal ou gen nan men w, e ou se yon masisi, madan Tony Mix masisi, madan Tony Mix madivin, Tony Mix masisi. Se de koup ki pa gen pwoblèm. Yo antre a gason, madan Tony Mix ann pot gason pou Tony Mix wi. Tony Mix ann pot fanm pou madanm ni. Si e manti m ap vin demanti m la. Si e manti m si e manti vin demanti m. Tony Mix konn pote fanm pou madanm ni, madanm misye konn pote gason pou li. Bagay son mouvman masisi k ap fèt, masisi madivinèz k ap regle. An di nou sa klè mesye. Si se balèn yo limen nan bounda nou pou n atake m atake m. M pale nou, si son balèn yo limen nan bounda nou pou n atake m atake m. Men m di nou sa klè, chay sa twò lou pou nou. Epi Tony Mix, madan Tony Mix se masisi madivin k ap fonksyone. Madan Tony Mix ap pote fanm pou Tony, Tony ap pote gason pou madanm li. Yo pa kè, yo pa gen pwoblèm. Y ap viv konsa. E masisi madivin. Bon si w yon vye malerèz ka dakò viv nan yon apatman kanni santi konsa. Hein? Ou pa ka chwazi w avèk yon Didier. Ou wè madanm mwen vin la li di m ou se rockstar, ban m biznis. M annik rantre nan chanm nan, m di men fè biznis. Madanm mwen gen biznis ap chak maten l al travay, pa anmède m. E la pou wè si w gen nèg wi. Ou wè madanm mwen la, mwen di pa travay moun ankò, men biznis la fè zafè w. M rale m di men biznis. Nan non 40 000 dola, m di men, al fè biznis avè l. Anmède m. Ke w gaspiye l ou pa gaspiye l, ay nan mouda w. Al fè biznis ak 40 000 dola. Hein? Ou gon vye madi, ou gon vye madivin tèt anba nan men w, w ap ranse nan figi moun, ou gen, kote w gen fanm sa a? Kote w janm gen fanm sa a? Hein? Ou gon vye madivin nan men w, ap mache, ap fè videyo pou Donald Guerrier, madan Tony Mix sa a, nèg k ap kraze l nan Boston an la, e pou ou li ap kraze madan Tony Mix. Pou m montre w nèg yo tèlman salòp wi, ap fè djòlè montre yo se yon bagay, pou y ap kraze madanm ou pou woulib. Pou y ap kraze madan Tony Mix pou woulib. Kounye a pou y ap kraze madan Tony Mix pou pa gen machin. Madan DJ bèt seren an, kounye a pou y ap kraze madanm ou paske madanm ou pa gen machin. La la fin du monde monchè. Timoun pa pou ou, hein? Timoun pa pou ou, ou gon vye fanm k ap fè cho madivin, e m di nou sa klè wi. Madan Tony Mix fè cho madivin avèk bèbèt, ansyen madan Oky James. Madan Tony Mix fè cho madivin avèk bèbèt, 6000 moun kanpe flat. Mwen k ap pale sa la. Madan Tony Mix fè cho madivin avèk bèbèt, ansyen madan Oky James. E m gen dosye, e m gen dosye m pral jwe pou nou isi a la. M gen dosye m pral jwe. E m gen dosye m pral jwe pou nou isi a la. Veye dimanche, 6000 moun kanpe flat, yo rele m Jimmy Danger. Madan Oky James avèk madan Tony Mix, 2 gwo madivin. Yo fè cho madivin deja. Krèk ap fete flap, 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 flap. Konnen nou. Ou gon madivin sal nan men w, w ap viv sal nan kou Boston, pa atake Rockstar peyi a. Pa atake cho peyi a Tony Mix. W ap viv sal nan kou Boston. Ou ret nan yon vye apatman kanni. Chanje apatman, lè w gon kay. Lè w ba fi yon kay, w a ouvè kò w sou moun. La ou se kokorat, ou se DJ k pi kokorat. Pandan w chaje 60 sponsor, 80 sponsor, ou se yon kokorat. Ou pa gon kay an Ayiti, ou pa gon kay Boston. E ti apatman w ap lwe, kokorat santi. E m poko fini non. E m poko fini. Nè boule m ansanm. E m poko fini non. M pral flite tout anba bouda w isi a la. Mwen k rele Jimmy nan. Aba ap fè konplo. Aba ap fè konplo pou kapab fè Jimmy danje. Tout se bullshit. E mwen k ap mennen, ok. 6000 moun nan mouda w. Yon vandredi 6000 moun. Yon vandredi 6000 moun kanpe flat. Nan pran vye Tony Mix. On vye DJ tèt anba, e kanni fini ou pa sou anyen, ou gon vye fanm pasi pala, le monde koupe. Le monde kraze kounye a ou gen foli, oh wi madanm kisa, madanm kisa, ou gon vye madivinèz nan men w. Madan Tony Mix se gwo madivinèz nan lakou Boston. Depi kafou li ta fè madivin. Madan Tony Mix depi kafou li ta fè madivin. On vye bèt seren tankou kounye a m ka pè w. On vye bèt seren e kòmsi pase w pa bon. Hein? Ou gon vye madivinèz nan lakou Boston. Ou kounye a w panse m pral pè w, mwen menm Jimmy Danger, m pral pè Tony Mix. Kiyès ou ye m pral pè w la brother? Ou chaje pwoblèm nan mouda w. E ou pran nan kout pitit, Sheldon pa pou ou, Sheldon se yon majistra nan lakou kafou. Bon kounye a m pral pè w. Ti Joe panch pou Dimanchen. M ap pran yo grenn pa grenn e Tony ap bay Dimanchen. Tony ap ba nou Dimanchen. Nou gentan fè 6000 moun sou sa a, nou pa prese. Nou gentan fè 6000 moun sou to a. Anm si yo rele m Jimmy Danger. 6000 moun kanpe flat yon vandredi. Pa respekte, pa ranse ak yo sa. E zen m fè isi. E m fèk kare plen mouda nou isi a la. Fèk kare plen mouda nou. Ou pa ka gon vye fanm, le monde ap kraze l. Ou gon vye fanm tout moun ap kraze. Koulè w gen foli frekan, ap pran sa moun, ap fè frekan. Kiyès ou ye Tony Mix? Ou son kokorat Bondye sove. Tony Mix ou son kokorat Bondye sove. Pa bliye nan sa 10 a ou tap leve speaker. Pa bliye Richard, Richard kraze madanm ou. Richard kraze madan Tony Mix. Lè Tony Mix tap leve speaker nan sound design. Majistra kafou a gwos madanm ou. E li ki ba madanm ou travay. Menm viza se pa majistra kafou a madanm ou, m pa konnen. Nouvèl ki vin jwenn mwen. E majistra kafou a, misye demantle bounda madanm ou. 6000 moun kanpe flat m ale. M renmen nou anpil.